Jodi a ou tris tankou se boul lanfè. Wi, mwen vrèman tris. Paske egzakteman mennaj mwen an Ayiti. Mwen pou kont mwen nan peyi a, m pa gen mennaj avè m, mwen tris. Dakò? Tèt chaje. Men ou te sipoze al Ayiti depi 12 menn. Bon, al Ayiti a toujou m pa ka ale paske pou al Ayiti a fò gen nan men w. Mwen pa gen nan men m. Bagay yo yon ti jan parèt. Kibò w ye? Chili osinon Brezil osinon Miami, m pa konnen. Bon, ou konnen nan Brezil la mwen ye. Nan Brezil. Ok, ok. M konprann. Kisa, ki bèl souvni w ap swete madanm ou oubyen mennaj ou, tout sa yo? Kisa w vle di l jodi a? Kòm jodi a se yon fèt, tout moun apresye, e yon fèt tou, yo bay chokola, tout sa yo. Men jis pou. Kenbe chokola nan men w, Bèna. Mwen menm, mwen, m pa twò, m pa apresye li, rezon ki fè m pa apresye li, bon. Èske w ap ba li nan plas chokola, w ap ba l kè w nan plas chokola, pandan se tan ke. Rezon ki fè m pa apresye fèt sa a, paske se yon fèt, se pa, se yon lemond ki vin avè li, se pa pou di se yon fèt se ki sòti nan Bondye. Mwen pa apresye li non sèlman, si mennaj mwen te isit ansanm avèk mwen, petèt nou te ka pran ti plezi nou, men dimwen ke fiyanse ou menm kote ansanm avèk ou osinon madanm ou menm kote ansanm avèk ou, mari w, ou dwe fete ansanm avèk li chak jou, paske se chak jou pou di w renmen l. Ok, ok, ok. Se te yon plezi pou m t ap tande w, kè kont. Enben, ki mo ou bezwen di mennaj ou? Se Kenya, Kenya. Yon ti pitit. Kisa? Dezòd.